Bonjou, bonswa. Men reyalite ke n t ap anonse sou chanèl la, anpil moun t ap joure nou, yo t ap di se pa vre, imigrasyon pa nan lari. N ap toujou ba w enfòmasyon. Gade videyo sa a, kote imigrasyon pran lari jodi lendi 21 septanm 2020 an, e y ap siyonnen tout kapital la. Men videyo, omwen men premye videyo kote ke y ap ranmase Ayisyen pou depòte. E yo p ap mennen moun sa yo ale, paske yo gen plan pou yo mennen moun ki te la depi mwad mas yo ale avan. Rete sou chanèl la, e aprè midi a nou va di w konbyen moun imigrasyon pote ale. Que no lo maltraten. Ya no, mira quién trajeron, ese tiene papeles. Parece que trabaja con faena. No, eso no. Omwen arete pou jounen lendi a. Pataje videyo sa a avèk tout zanmi w yo e abòne sou chanèl la ou menm ki poko abòne sou chanèl la, e afin ke tout zanmi nou yo va konnen sa k ap pase jounen jodi a nan Repiblik Dominikèn. Anpil moun ki ale travay ki pa gen papye nan men yo. Pa bliye ouvri telefòn ou nan travay la pou w gade sa k ap pase sou chanèl la, paske nou la pou n ba ou tout bon jan enfòmasyon sou kesyon imigrasyon, jis pou pa tonbe anba grif ansasen sa yo. E lè w ap retounen lakay ou, konnen kòman w ap retounen, e lè ou prale travay, konnen kòman w pral travay. Sa vle di ke ou pa gen papye, gade anwo e gade anba. Sòti bonè e rantre ta. Sa li pral yon opòtinite pou ou. Lòt enfòmasyon ankò, ou menm ki gen ti kanè a ki fini nan men w, pa fè kè w sote, ou mèt pran lari a, anyen p ap rive w, paske ou deja nan plan an, se kanè w ki poko renouvle, yo pa gen nan plan pou voye moun kanè poko renouvle yo ale. Ou pa bezwen fè kè w sote avèk prezans imigrasyon sou tèritwa dominiken an. Nou la pou n ba ou tout bon jan enfòmasyon sou kesyon imigrasyon. Rete sou chanèl la epi pita nou pral di ou konbyen moun ki anba men imigrasyon pou jounen 21 septanm 2020 sa. Anpil moun t ap joure nou, yo t ap di se pa vre, men reyalite a, sa se videyo maten an menm, kote ke imigrasyon ap fè ravaj sou kesyon arestasyon pou depòtasyon. Pataje videyo sa a e abòne avèk li, mande yon zanmi w pou abòne avèk chanèl la, e si li poko abòne, konsa plis moun va wè videyo a, e yon fanmi w, yon kouzen w, yon frè w, yon tonton w, yon matant ou, yon zanmi w va jwenn mwayen pou li echape l, pou l pa tonbe anba grif sendenden sa yo. Alò, se tout enfòmasyon ke n te pote pou ou sou chanèl la. Rete sou chanèl la, n ap kontinye chèche enfòmasyon pou ou pita. Que no lo maltraten. Ya no, mira quién trajeron, ese tiene papeles. Parece que trabaja con faena. No, eso no.